sipòte emisyon Tout Ti Koze, ki gen abitid swiv emisyon sa a, ok, ki gen abitid pataje emisyon sa a, kòmante emisyon sa a, ki renmen emisyon sa a. Jodi a se vandredi 27 novanm 2020. Vini avèk yon sijè pou ou la ki pral gen anpil diskisyon ladan l. Ke ou menm m pral bezwen sipò nan kòmantè w yo pou kapab di m sa w panse de sijè a. Sijè a ki di èske ou sipoze joure yon moun ki gen yon oryantasyon seksyèl, ki vle di yon omoseksyèl, èske w sipoze joure moun sa? Èske w sipoze tiye moun sa? Se sijè sa ke m pote, ke nou pral debat ansanm. Men byen avan ke m antre nan tout detay sa yo, m ap remèsye dabò moun ki te pran le tan pou te abone avèk chanèl YouTube mwen an, e moun ki pral abone de nouvo. Epi n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen touswit. Emisyon Tout Ti Koze pa lòt cheri, se chak vandredi depi 6 è lan l fè bleng, se branche emisyon Tout Ti Koze, ou pap regrèt ditou. Ou menm ki renmen bon bagay, ou menm ki renmen emisyon serye, ou menm ki renmen pale de sèks, pale de maryaj, ou menm ki renmen pale de relasyon santimantal, ou menm ki ta renmen konnen kòman pou fè sèks avèk patenè w, Ou menm tou ki renmen griyen dan w, konn kòman pou fè manje pou mari w, vini sou chanèl YouTube mwen an, w ap jwenn tou lè bagay e kè w ap kontan. Merci à la prochaine, se tout sa m te gen pou m te di w, pa neglije abone, like, kòmante, ou menm ki renmen emisyon tout ti koze, tout ti koze. Tout ti koze. Pataje videyo yo pou mwen silvouplè. Sa pap koute w anyen si w fè l konsa na va vanse pi lwen avèk chanèl youtube lan. Mèsi. Nou tounen aprè poz lan. Kounye a nou pral antre dirèkteman nan sijè an ki di èske w sipoze joure e tiye yon moun ki gen yon oryantasyon seksyèl. Yon omoseksyèl èske w ta sipoze tiye l lè w kontre avè l sou wout li? Èske w ta sipoze joure yo tou? Lè nou pran omoseksyèl, tout moun kapab konprann sa. Tout moun konn sa omoseksyèl vle di. Ok? Se bagay ki te egziste depi lontan. Bagay tout moun te konn jwenn. Depi lontan ou te toujou jwenn masisi, madivin. Ou te toujou jwenn moun sa yo. Ok? Sa vle di, se pa kounye an la, e pandan bagay la an vòg lan la, ou pral di konsa ke bagay sa a li egziste. A tèl pwen ke li tèlman te egziste depi byen lontan, te gen vil ki te detwi akoz de bagay sa a. Men vil lan te detwi an pa t sèlman detwi akoz omoseksyèl yo sèlman, men l te detwi pou moun k ap twonpe mari yo, ok, li te detwi pou moun k ap vòlè. Se peche sa yo ki anglobe ansanm epi ki vin pèmèt ke Bondye li menm li te pran desizyon, li te detwi zòn nan. Mwen pran tout rale sa a ansanm avèk nou, se jis pou m kapab montre nou ke omoseksyalite an, se yon bagay ki egziste depi byen lontan. Men, kounye an la, nou kapab di ke bagay sa tèlman vin an vòg, bagay sa tèlman vin alamòd, kidonk li pa, jan l vin alamòd kounye an, li pa t alamòd konsa a lontan. Kidonk ou ka mache yon kote lè w jwenn de gason ap bo w, ou jwenn de fi ap bo w, tèlman se yon bagay ki vin sou zye. Ok, kidonk nan gran peyi yo vote pou moun sa yo arive marye, fè vi yo ansanm, viv nan kay san pwoblèm. Nou jwenn anpil moun sou rezo sosyo k ap viv an koup, de fi ap viv an koup, de gason ap viv an koup, epi yo pa pè pou yo afiche yo, jis pou yo kapab fè santi ke y ap viv an koup, yo gen valè yo nan sosyete an, yo di yo dat. Sa, se bagay k ap pase de nos jours, ok? Se bagay ke w jwenn aktyèlman la a. Men an Ayiti, lwa te vini pou l vote vrèman vre wi, men li pa vote, ok? Men, malgre lwa pa vote, ou toujou jwenn ke moun nan li lesbyèn, moun nan li pederas, li toujou still ap afiche l. Li pa gen pwoblèm pou l afiche l. Gon bagay ki vin ankò wi, yon kesyon de krèy. Nan krèy lan k ap fèt la, ou toujou jwenn 2 fi k ap bay plezi, k ap fè cho madivin, ok, pou lòt moun kapab, pou gason ki anndan. Ki vle di krèy lan nou konprann, se yon bagay, se yon meli melo ke li ye, ke moun ap fè lesbyèn, epi lòt moun yo ap pran plezi. Sa vle di tèlman bagay sa vin an vòg, menm an Ayiti bagay la pa vote, ou toujou jwenn moun nan konsa. Ou konn pase, ou konn al nan yon pwogram an Ayiti, epi sitou gen zòn ki spesyal pou sa menm. Ou vin jwenn 2 jèn ap bo, ki se 2 fi, 2 gason. Kounye a la, pandan se tan tout bagay sa yo ap pase konsa, lemond ap evolye nan fason pa li. Èske kounye a ou menm ki fòme, ou menm k ap viv nan mond lan tou, ta sipoze gen pwoblèm avèk moun sa yo? Mwen menm, m pral fè analiz pa m, e m pral montre w kote ke chak moun a libre choix. Chak moun nan vi an kapab chwazi sa ke yo vle. Ok? San pwoblèm. Sèt, Bib lan konfime ke li gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men m vle nou konnen se pa avèk, e pa avèk sa sèlman ke Bib lan gen pwoblèm. Gen yon sanm, gen anpil bagay ke Bib lan li menm li pa admèt. Men sa li menm, se yon bagay ki te, ki te, ki repete anpil, ke anpil moun di, bagay sa son, li pote malediksyon. E Bib lan di l tou, ok, ki vle di, li kapab swiv ou de jenerasyon an jenerasyon. Kidonk, yo toujou di sa konsa e Bib lan tou yo di ke l konfime sa. M pa gen pwoblèm avèk yon moun ki gen pwoblèm avèk stil de moun sa yo. Men men menm m ap di w sa sensèman, m pa wè rezon an. E ou pa ta sipoze mete w nan pozisyon pou w ap joure moun nan lè l twouve l nan yon pozisyon konsa. Moun nan kanpe sou rezo sosyo ke l ap fè yon live, ke l se yon lesbyèn, l ap afiche l. Ou menm ki se kretyen, ou se kretyèn, ou pa ta, ou pa santi w ou kole a bagay konsa, sa w bezwen anba live moun nan. Ok, moun nan ap fè live li, l ap prezante madanm ni ki se yon fanm, e mari se yon fanm, ok, ou menm ki se kretyèn ki gen pwoblèm avèk sa, oubyen menm ke w pa moun legliz, si w gen pwoblèm avèk sa, plas ou pa la. Imedyatman ke ou antre anba pòs moun nan w ap di betiz, w ap lage malediksyon sou moun nan, se pire ankò. Ou kapab ede moun nan sòti nan sa l ye an si nou tout te konprann lòt. Ok? Se pa joure moun nan ki lesansyèl. Lesansyèl lan se antre w nan ou menm. Èske ou menm ou pa ta ka nan pozisyon sa tou? Si w pa nan pozisyon sa, se de bagay. Ou pa gen santiman pou fanm, oubyen ou pa gen santiman pou gason, oubyen Bondye fè w gras. Se de bagay sa yo ki pèmèt ke w pa nan pozisyon pa yo. Men yo menm ki nan pozisyon an, ki ap andire yon sikonstans kote ke tout moun ta anvi lapide yo. Ou pa imajine w antanke moun, antanke moun ki gen san k ap koule nan venn yo, kòman yo santi yo tou? Ou pa imajine w sa? Ou ta sipoze la pou w kapab gide moun sa yo. Ou menm ki gen konesans, ou menm ki santi ke ou pa an mezi pou antre nan bagay sa. Ok, Bondye ta ou louvri zye w pou w wè ke ou pa ta sipoze la. Bondye fè w gras lan, ou ta sipoze la kòm yon gid. Olye w ta pran yon moun konsa ou ta tiye l. Ok, poutèt ke l se yon masisi oubyen l se yon madivin. Olye pou pran l pou ta tiye l, poukisa w pa pran jenou w pito antanke yon kretyen, yon kretyèn, pou pran jenou w, priye pou moun sa jiskaske moun sa, zye l vin devrale, epi l vin wè ke l pa nan yon bon pozisyon. Hein? Poukisa se matirize moun nan, fè moun nan santi ke l pa moun, se sa ou chwazi fè? Poukisa ou pa pran le tan pou pale avèk moun nan, ok, se vre ou di konsa depi moun nan li son, se fòm moun sa yo, pa danse kole avèk yo, pa sesi, non, ou pa pral nan fwote ansanm avèk moun nan, ou pa pral nan antre nan aktivite ansanm avèk moun nan, nan fòm aktivite sa yo. Men ou ka devlope yon ti pon damitye ki tou piti jis pou kapab, si se preche w ap preche moun nan levanjil, nan yon fason ke w pa janm touche sa ke l ye an. Ou just prezante Jezikri. Jezi te vin mouri men bagay sa yo, m ta renmen w fè pati de, ou prezante Jezikri, ou fè evanjelizasyon tankou se yon moun ki fòme, men w pa antre nan vi prive moun nan. Oryantasyon seksyèl moun nan se vi prive l, ou pa atake sa. Menm ke w se ou pa yon moun ki ap swiv Kris, ou pa ka fè evanjelizasyon, ou ta renmen moun sa chanje. Poukisa ke ou pa pale avèk li, ou pa pale avèk li, ba l dè egzanp, ou pa ramne l jiskaske pou fè l santi ke plas li ye an, li pa bon, ke w pa renmen li pa bon, oubyen li ta sipoze chanje vi l. Poukisa w pa fè l konsa? Èske ou menm ki pran letan k ap jije omoseksyèl, èske w pi bon pase l? Ou ka pa omoseksyèl, ou ka pa fè masisi, ou pa fè madivin, men ou gon bagay ke w fè, si Bondye ap vin jije, ok, Bondye ap jije w, l ap jije w, l ap jije moun nan tou. Si Bondye ap tiye, Ok, l ap tiye w, l ap tiye moun nan tou. Paske ou pa yon lesbyèn, men w se yon mastibatè. W ap mastibe tout tan. Ou pa yon lesbyèn, w ap fè adiltè sou mari w. Ou pa yon lesbyèn, so w ap fè fònikasyon. Ou pa yon masisi, men, lè w kanpe w salanbe yon moun, se bagay pou moun nan te kapab fè 3 jou ap benyen nan lanmè jis pou li tire tach bouch ou sou li. So gen de bagay ke w pa fè men ou fè yon lòt ki pire ke sa. Ann pa jije yo mal. M konnen gen anpil moun ki pral ki pral estomake pou emisyon sa. Gen anpil moun ki pral pale tenten. M pap enrichir la mediocrite. E m pap ankouraje yon moun tou k ap fè sa. Si m, ou konn sa m ka fè pou moun nan, m ap pran jenou m. Ok daprè la bib m ta renmen fè moun nan fè pati de kò Kris lan tou map pran jenou map priye map di Bondye m ta renmen vi entèl chanje m ta renmen entèl kote l ye a m ta renmen w rale l pou l vin preche levanjil menm jan avè m men m pap kritike l m pap vin pran pòz ke m bon m son bòn moun m on bòn fi m pap fè sesi nan si m pa yon lesbyèn m pa ou menm ou pa yon masisi Se yon gras ke Bondye fè w. Kidonk si Bondye li menm, li pa t yon Dye siprèm, si se mwen menm ki te Bondye, an verite pa gen moun ki t ap sou tè a. Si se ou menm ki te Bondye, pa gen moun ki t ap ret sou tè a. Paske mwens choz ke yon moun fè, ou ta pral dèyè tiye moun sa. Ok, ou egzekite moun sa, moun sa pa diy pou l viv devan zye w. Men moun ki Bondye a, se yon moun ki gen anpil pasyans. Li te travay pou l pran pasyans ansanm avèk ou. Li oblije pran pasyans. Men ou menm ki anndan legliz mezanmi, konbyen fwa ke ou kite fwa kretyèn ou, ou al kay yon ougan? Sa li pa peche? Konbyen fwa tou ou kite mari w, ou al kouche avèk yon lòt nèg ki pa mari w? Tout sa yo e peche. Mwen di tout sa yo e pa pou m aplodi ansanm avèk moun sa yo. Men mwen di tout sa yo pou m montre w ke pozisyon w sipoze pran fas avèk moun sa yo se priye pou yo. Konseye yo. Se pa wè yo nan lari pou wap vide kout wòch sou yo pou wap lapide yo. Si Bondye tap lapide w ou tap la toujou menm? Konbyen masisi an de nos jours ki gon bib nan men yo? Konbyen masisi ou pa ka kontwole non. Gen anpil gason la ki tap ki tap ki tap ki te omoseksyèl epi kounya jodi an la yo gon bib nan men yo ap preche levanjil e Bondye itilize yo. Konbyen fanm ki madivin ki tap fwote avèk lòt fanm parèy yo, tap fè yon seri de bagay ki sal, jounen jodi a ki gon bib nan men yo, kap preche levanjil, men lè w tiye yo, ou konn konbyen nanm moun sa te gen anndan l pou l te apwoche vers le trône avèk yo, lè w pran moun sa, paske l se madivin, moun sa pa sipoze viv, ou tiye l. E ou menm, si yo tap tiye w pou sa w te vòlè a, ou tap la toujou? Si yo tap tiye w pou mari moun yo ap mache kouche avèk li a, ou tap la toujou? Ou pa tap la ankò. Sa vle di tout rale sa yo mezanmi, se moun yo ye menm jan avè nou. Ok? M pa gen pwoblèm avè w si w mal jije emisyon sa. Si w mal jije m ak sa m ap di yo. Men m ap di w ke kèlkeswa moun lan te vòlè, li te omoseksyèl, li te masturbateur, li te fònikatè, Tout moun sa yo se moun yo ye. Ou menm ki se moun anndan legliz kman pran pozisyon antanke kretyen pou priye pou moun sa a. Jis pou l kapab soti nan sa l ye a pou l vin jwenn Kris. Lè konsa, w ap w ap gen moun ki pou ede w fè travay la. E pa mwen k ap vin chita la pou m pale pou kò m, men w ap gen moun ki pou ede w fè travay lan. Se vre sa k ap pase anndan yo a. Ok li pa li deranje bib lan. Li deranje Bondye paske Bondye pa dakò l. Men ou menm kap sèvi Bondye a, pran pozisyon, ede l, envite l legliz, envite l nan etid biblik. Lè l al nan etid biblik lan, lap tande bagay sa yo, lap di waw, oh, men sa map fè a li pa de Dye, sa map fè a Bondye pa dakò l, oh men bon, si Bondye pa dakò l, enben banm wè kòman m ka chanje. Banm wè kòman m ka chanje fizi m depol, pou m wè kòman m ka kite sa map fè a. Paske tout bagay ki pa vyen de Dye, ok, li gen yon fòs dèyè l. Lè yon moun lesbyèn, li Pederas pafwa l pa chwazi sa. Pafwa espri, vye espri konn chwazi l. Konsa tou konn gen moun ki fè l pou plezi. Konsa tou konn gen moun ki fè l pou lajan. Men konsa tou konn gen moun li rete natirèlman konsa epi l santi li manifeste pou yon fanm, li manifeste pou yon gason parèy li. Sa pa gen manti nan sa. Men ou menm kounye a la ki se kretyen, ki se kretyèn, ou menm ki anndan legliz, aprann pran pozisyon w antanke moun anndan legliz. Aprann pran pozisyon antanke moun Bondye onksyone. Ok, pou pran pozisyon, pou priye, pou di Bondye twòp masisi, twòp madivin nan peyi a. An nou priye pou nou wè kòman sa kapab chanje pou yo vin lakay ou Bondye. Chanje lavi entèl, chanje lavi entèl, chanje sesi. Se konsa pou nou fè bagay lan. Olye pou n ap kritike moun sa, pou n antre anba pòs moun nan pou n ap di tenten, ba l yon mo dankourajman. Ok, m konprann sa w ap fè a wi, zye w vwale, men Bondye gen pou l sesi, Bondye. Pwononse yon pawòl pozitif sou moun nan, epi w ap wè kòman pawòl pozitif sa w pwononse an, l ap fè kousi nan vi moun nan. Men lè w kanpe ou pwononse yon pawòl, gade ou modi moun nan, sa l ap fè l ap fè l plis toujou. Ok, l ap fè l plis toujou. E antanke kretyen, antanke kretyèn, lè w pwononse yon bagay avèk bouch ou, la puissance de la parole, Bondye sèvi avèk sa. Poukisa w pa aprann itilize bouch ou pou beni moun? M beni w. Se vre w se yon masisi, men m kapab kanpe pou m di ke m beni w. M beni w, ok, m beni w. M pa beni sa w ap fè a, men m beni ou menm k ap pratike sa w ap fè a. Demen si Dye ve, w ava vin fè menm wout ansanm avèk mwen. Ok? Konbyen pastè k ap fè yon seri de bagay ki dwòl epi yo still kache sa? Si Bondye t ap jije yo, pa t ap jije yo dur? Konbyen madan pastè k ap kouche avèk frè legliz, k ap fè yon seri de bagay mal? Pou m montre w kòman bagay lan, se yon bagay, se yon meli melo li ye, tout moun gon yon monnen pyès pòdon nan men l. Tout moun gon grenn zanno kay òfèv. Pa kritike lòt lan, ke grenn zanno pa l la gentan nan zòrèy li, l fè l byen. Lè w ap kritike l konsa cheri, se atou w ap chèche. Ok, se ou menm w ap chache mwayen tou pou Bondye pa padone w. Depi yon moun ap fè yon bagay ki mal, gentan padone l byen avan ke Bondye li menm li pale. Lè Bondye wè sa, Bondye ap konprann, ap jije yon lòt fason. Ok, ann wè kòman nou ka amelyore bagay yo. Ann wè kòman nou ka bay Bondye plas pou l fè kichòy nan lavi lòt lan ki pa bon. Ou menm k ap priye pou li a pa bon ou bon non. Ou ka rete konsa w blip ou tonbe nan yon peche wi, men w kouri leve paske w gentan ou gon limyè. Men moun nan li menm k ap pede tonbe, tonbe, tonbe a paske l pa gon limyè. Ann wè kòman nou ka aji pou nou reyaji tou pou nou kapab fè moun nan wè limyè a menm jan ansanm avèk nou. Preche yo levanjil, priye pou yo, konsa y a va fè menm wout ansanm avèk nou. Se te Landy Beni de Dieu ki te la pou tout konsèy sa yo, ok, nan emisyon an jodi an. Pa neglije pataje videyo sa, ok, kòmante epi like li, pataje l avèk zanmi w, fanmi w pou yo kapab tande mesaj lan tou. Merci à la prochaine.